Mezanmi. Mwen menm depi maten m gon yon grangou k ap pete matris mwen la. E pa wè Miko isi. Men depi maten m anyen m pa pran, m sot chanje kabrit yo nan mòn anlè a. Bon e nan zèb kabrit yo m santi m ta manje yon bagay, monchè la gon 50 goud nan men. Eh, a pa gen pwoblèm monchè. Ah monchè e sa k fè nou gade. M ap m gen pou m fout yon priyè tande. Ok, pa gen pwoblèm. Oh non, m ap fout yon priyè. Ou pa pran nan bal, ou pa pran nan katouch. Ok. Koze k gen isi? Afè a monchè. Pa gen pwoblèm sa avè w. M gen 310 dola la, m ba w 10 dola. 10 dola? Sa a rele 10 dola. Wi. Ou pa tande koze! Tankou sa k chifonnen menm jan a manman w yo brache anba lavil la. E li ou ka fè m kado. Afè a monchè. Li ou ka fè m kado. Sa k pase w la pè? Ou mande m 10 dola m pa ou fè mwen. E pa sa w ka ban m ou ale 300 dola. Ou wè moun k ap mande va e vyen. Ban m chanje l pou ou. W ap chanje l? Ou pa tande koze! Non m konnen. M ap ba w yon lòt. Ok. Tonnè kraze. Nou menm Ayisyen nou gwo je, mete w deyò la. Deyò! M pa gen kòb pou m ba w. Deyò! Ou mete m deyò vre. Ale. Sèl sa pa kache pa linèt tande. Koze k gen isi?